Èske si m nan relasyon avèk on moun, mwen kite ansanm avè l pou sa, m oblije engra pou sa? Non. Ebyen nou pral konnen plis pa rapò de sijè sa. Ebyen non pa mwen se Dalou Inspira, se toujou avèk yon plezi, yon kè kontan pou m pataje ti videyo sa ansanm avèk nou. N ap mande w pou envite yon zanmi w, yon fanmi w, yon zanmi w, yon fanmi w al gade, konsa w kapab ankouraje nou e nou kapab toujou lage videyo sou chanèl la. Nou rive nan yon moman nou tèlman mezire lanmou. Nou tèlman bay lanmou pa sesyon, sa vin rann n ap trete moun tout kalite bèt, kit fanm, kit gason. Imedyatman nou te nan relasyon ansanm avèk yon moun, nou te fè yon bagay pou li, depi li kite nou, nou twouve n engra. Se kòmsi tout sa n te fè nan relasyon an, se pa pitye nou te fè l, se pa pa amou nou te fè l. Lanmou se yon santiman sakre li ye. Ou renmen yon moun, ou renmen yon moun. Ou ba yon moun 10 goud, ou ba yon moun 10 goud. Ou etire yon moun Ayiti, ou etire l Ayiti. Ou achte yon machin ba madanm ou, ba mari w, ou achte yon machin ba mari w. M pa kwè nan sa, kòmsi sa se youn nan rezon ki ta fè yon fanm oubyen yon gason pa ka kite yon moun pou y ap di l sosyete a kouri jije li engra pou valè bagay moun sa fè pou li. Li pa t sipoze kite avè l, li pa t sesi, paske moun nan etire l. Sitou si moun sa te etire moun sa Ayiti. Se kòmsi moun sa gen yon dèt enfini l ap peye. Menm lè nan relasyon l ta ap pase tout kalite mati ki egziste, moun nan je sosyete a l ap toujou wè moun sa dwe rete la pandansetan li pa konn kisa moun nan ap viv ofon. Imedyatman relasyon sa kraze, oh ou engra anpil wi pou sa entèl fè pou ou pou kote l soti avè w. Tout sa yon moun fè nan yon relasyon li fè l par amour. Li pa fè l, li pa yon favè l fè. Si mari m achte yon machin ban mwen, l achte yon machin ban mwen, m ka kite l nenpòt lè. Li achte machin nan mwen jodi a, m ka kite l demen si. Se pa youn nan rezon ki ta fè mwen toujou ansanm avèk moun nan. Si mwen menm, m achte yon machin ba mari m oubyen m etire mari m, oubyen m etire mari m Ayiti, mari m rive, lè l rive kote m antre l swa Kanada oubyen Etazini, lè l rive la epi moun nan chwazi kite m, m p ap twouve sa se engra l engra. Paske se lanmou ki te fè m fè l, donk pa gen lanmou, moun nan pa santi l konfòtab, se tou nòmal si l pa santi l byen pou l lage l. Paske avan tou se vi moun nan, se chwa l, se li menm, se li k konnen èske li alèz nan relasyon an ou pa. Moun nan pa oblije ret nan relasyon ansanm avèk yon moun pandansetan l konnen l pa konfòtab poutèt moun nan te etire l Ayiti. Poutèt moun nan te peye lekòl pou li. Poutèt moun nan te leve l atè a. Poutèt moun nan te achte yon machin pou li. Poutèt lè moun nan te fèk avè l, li te mèg, li vin gwosi. A vle di se moun nan k mete m nan etap m ye a, m pa ka kite l. Ki lwa ki di sa? Penenpòt sa w fè nan relasyon, li pa yon favè, ou pa fè moun nan favè. Ou fè l pa amou. Si w pa t renmen a moun nan, ou pa t ap fè l pou li. Yon moun pa fanmi w, li pa anyen pou ou, yon moun ou jis kwaze, swa nan lekòl, nan travay, ou kwaze ansanm avè l, epi nou vin ansanm, ou fè yon bagay pou li, ou pa fè l pa favè pou li. Pa gen kesyon de m dwe w, ou dwe m, ou m te fè pou ou, ou sesi. Ou envesti nan mennaj ou, ou envesti nan mari w, ou envesti nan madanm ou. Se pa yon biznis ou kreye ki pou ap fè lajan, ki pou ap ogmante, pou ap fè benefis sou li. Se pa biznis ou t ap fè ansanm a moun nan. Li pa gen okenn randman pou l ba ou. Moun nan ka kite w a nenpòt moman, li te mèt te fè sa l te fè pou w nan lavi. Gen moun ki tou pran plezi lè yo ansanm avèk yon moun, yo ansanm a moun nan jis pou etire yo Ayiti. Yo ansanm a moun nan jis pou moun nan ka ba yo yon machin. Yo ansanm avèk moun nan, ok moun nan granmoun, Ayiti se yon peyi mizè li ye, moun nan ap etire m Ayiti, m prale. Imedyatman m rive, m ap kite l. M pral sesi, m pral sela. Sa vin koz majorite moun mezire lanmou yo. Si l ka fè tèl bagay pou fi a, fò fi a ka fè resipwosite a. Imedyatman fi sa kite l, li pral trete l engra. Poutan li pa engra. E pa engra l engra, l pa fè w engratitid. Nou te renmen paske n te renmen, te gen yon bagay ki te di, te gen yon desizyon ki pran, te gen yon antant ki fè w ban mwen l. Pa tankou yon bagay yon timoun m te al pran deyò m leve, se pa tankou yon timoun kòmsi, se pa tankou nan òfelina m te vini, se renmen n te renmen, nou ansanm, sa ka rive m kite w nenpòt moman, m pa alèz, m pa konfòtab, m prale. Pa gen moun k ap alèz nan yon relasyon epi l chwazi kite l. Kanmenm gen yon feblès. Kanmenm gen yon pwoblèm. Nou toujou jije moun lè yon moun kite a yon moun li te gen 5 an, 6 an, 7 an, 10 an ansanm avè l, kou l kite avè l, l engra pou kote entèl soti avè w, pou kote entèl, pou sa l travèse, move moman, move bagay li travèse ansanm avè w. Lanmou pa baze sèlman, lanmou pa chita sèlman sou bon moman. E renmen n renmen. Se pa yon timoun ou te jwenn ou chwazi fè yon bagay. Ou a dèyè se yon timoun ou te jwenn nan lari, ou chwazi ede l, timoun sa pa dwe w. Timoun sa pa gen anyen l dwe w, ou fè pou li, ou fè pou li. Se menm jan ou ansanm avèk yon fi oubyen yon gason, ou renmen mennaj ou, ou renmen mari w, ou fè tout sa k depann de ou pou jere relasyon, pou kenbe mari w, pou bagay mari w. Men m pa oblije si nèg la, si nèg la vin kite avè m pandan m te pran l tou ba, m vin moute ansanm avè l, nèg la kite m pou m twouve nèg la engra. Li pa engra, li jis pa konfòtab, l ale. L al chèche kote li konfòtab. Kote l alèz la, l rete la. Sa pa youn nan rezon pou w ap trete m ni engra ni nèg la engra. Renmen pa fèt konsa. Renmen pa fèt pa favè. On nèg achte on machin, li pa achte l pou favè. On nèg retire w Ayiti, li pa fè w favè. Paske l renmen w, paske madanm ou, paske se mennaj ou l te ye. Li pa fè l pa favè pou ou. Moun nan kòmsi pa bezwen tann, o piske yo k retire m Ayiti, m pa ka kite w. Ki lwa k di sa? Kote sa ekri? Lanmou k rezime konsa? M gon dèt a peye, m gon pri a peye, ou te fè m on favè, m dwe w jiskaske n al anba tè. M dwe, m kondane pou m viv avè w. Nou tou pran bagay la imedyatman moun nan te fè on bagay pou mwen whatever n te marye ou pa, depi l te fè on bagay pou mwen, li te soti lwen avè m, m gon obligasyon pou m rete avè l. Imedyatman m pa rete ansanm a moun nan, mwen engra pou sa. Èske m oblije engra? Non, se konsantman nou de k rete. Si m pa alèz, m pa santi m byen, m pa santi m konfòtab, se lage pye w. Ou pa ka nan yon relasyon pou w pa santi w byen, ou pa santi w konfòtab epi paske moun nan te fè pou ou oblije rete pou l pa trete w engra. M pa kwè sa gen rapò a engratitid. Sa pa gen rapò a engra. Ou pa fè moun nan engratitid. Ou santi w pa konfòtab ou ale. Lè w t a moun nan ou pa t konn kouche. Lè w te a moun nan, jan l ap depanse pou ou, ou pa t konn depanse pou li tou. Lè w t a moun nan, lè l bezwen w pa toujou disponib pou li. Poukisa w oblije, moun nan oblije di w si l kite ansanm avè w paske w te fè yon bagay pou li? Poukisa w oblije trete l de engra? Li pa ta sipoze konsa, lanmou pa gen mezi, lanmou pa vann pa sesyon, lanmou pa vann pa kiyè, ni pa mamit, li pa liv, ni pa kilo, li pa viv konsa. Ou pa peze lanmou, se yon balans epi w di men konbyen kòb wi, pandan m nan relasyon avè w la men konbyen kòb lanmou an mezire, men kòman n ap kenbe lanmou an. Li pa fèt konsa. Lanmou se yon santiman ki sakre li ye. Moun nan kapab avè w l ap rete, moun nan pa konfòtab, l ap lage pye l paske si w wè l deside lage pye l sèke li pa t konfòtab. Ok! Antouka se te yon plezi pou m pataje videyo sa avè nou. M ap tann kòmantè nou, envite yon zanmi nou al gade, yon fanmi nou konsa nou kapab ankouraje. Pa bliye abòne a chanèl la paske se youn nan mwayen pou ankouraje travay la e pou toujou jwenn tout notifikasyon yo chak lè n lage yon nouvo videyo. Babay a byento tout moun se te mwen menm Dalou Inspira.